S on wont pou amitye nou, pou mwen jodi a pou m ap pale w de lanmou, men franchman, m santi m gen egzijans lan, m santi m egzije e m pa gen lòt chwa. M pa pral antre nan tan ke m genyen m zanmi avè w, paske nou menm tan pa nou, nou pa bezwen anyen pou kontwole l. Sou planèt sa a pa gen anyen pou kontwole tan pa nou, paske tan pa nou an li endefini. Oh yeah! W ap gade Erol Micro Show. Nou nan dezyèm edisyon konkou koze a. Nou rive nan final, nou gen Erol, Naël G ki kalifye pou final. E sijè jodi a, se yon moun ki te, se yon demwazèl ki te zanmi yo, non se kòman? Stacy. Ok. Se yon demwazèl ki te zanmi yo. Yo genyen 4 minit pou yo konvenk demwazèl la pou l vin mennaj yo, se yon moun ki te zanmi yo. Yo konnen yo trè byen. Epi yo gen 4 minit pou yo koze avèk li, pou l vin mennaj yo. Ban mwen. Erol, Naël, Erol k ap kòmanse avan. Ou gen 4 minit Erol pou konvenk demwazèl la pou l vin mennaj ou. Bonswa Sabrina. Bonswa Erol. M espere w byen, byen ke sa se vwa ke tout bagay byen pou ou, non? Wi, tout bagay byen, gras a Dye. Ah bon. M pa santi tout bagay byen paske w pa fè yon ti souri pou m ta. Ah bon. Kounye a wi tout bagay byen. E tande non Sabrina. E yo toujou di konsa ke lamitye se yon santiman ki sakre e se yon santiman ki respekte. E sitou quand il s'agit de amitye fanm ak gason. Konprann paske nòmalman e si gen 100 amitye fanm ak gason nan mond lan ki egziste, bon, ann di 99 ladan yo pa respekte. Konprann se finalman se swa gason an fini pa fon frekan oubyen lanmou eklate antre yo. Men depi lè m te zanmi w m pa t janm swete sa. Se pa t sa m te swete. E men jodi an, m santi se yon sejou pou m ta fè oubyen yon evènman kèlkonk e yon evènman ki ta si espesyal pou m ta kapab remèsye w pou tout sa ke ou aprann mwen kòm zanmi. Avrèdi pou tout sa ke m aprann de ou, paske byen ke gen kèk bagay w ap fè, ou pa konn si w ap aprann mwen, men mwen menm mwen la m ap aprann de ou. Ok, paske tandrès ak afeksyon ou ban m kòm zanmi, donk sa yo se bagay ki travèse m anpil, yo fè m emi, yo fè m fremi. Bon, e jodi a se yon gran jou pou m di w mèsi pou tout bagay. De rien. De rien. Bon, sa va. E men, e sa ki dwòl nan kesyon an, bon, pou mwen l pa dwòl, byen petèt se ou menm ki kapab twouve l dwòl. E tout konfyans sa yo avèk senpati sa yo ke ou t ap moutre m lan, m pa t janm panse si yon jou, waw, t ap vin gen yon lòt santiman ki nèt anndan m apa de lamitye. Byen ke s on wont pou amitye nou, pou mwen jodi a pou m ap pale w de lanmou, men franchman m santi m gen egzijans lan, m santi m egzije e m pa gen lechwa. Bon, e santiman k ap devlope nan mwen kounye a li plis ke zanmi. M pa t vle kenbe sa pou kò m, m pa t vle viv nan trèt avè w, m te vle fè w pa de sa e pou wè kijan ke ou ta kapab ede m. Byenke pou le moman m pa mande w pou renmen m tou, men tou senpleman m ap mande w konpreyansyon w nan sijè a avèk nan sitiyasyon an. Paske nòmalman m vle respekte amitye a, m pa vle kraze l. M pa vle vin pale w de lanmou epi pou amitye a kraze, se pa sa m vle. M tou senpleman m vle w konprann ke santiman an li nèt, li vini san ke m pa voye chache l e m pa ka evite l. Piske m pa ka evite l, m oblije jwenn yon moun pou m pataje sa. Men moun sa e ou menm ke l ye. De ki santiman w ap pale? M oubliye si se bon zanmi m ou ye. M sonje wi, men m byen di w, se paske nou bon zanmi. Epi se pa entansyon m tou pou m brize amitye a pou yon senp santiman oubyen pou yon senp moman ke m vle pase avè w. Se paske santiman an osi fò. Ou pa serye menm non, ou konnen ou fè m sezi. M vle serye, men malerezman, m pa ka serye lè m renmen, m pa ka serye pou ou. M santi m pri, m santi m renmen w. De ki renmen w ap pale? Antanke de bon zanmi, ou konn tout sekrè m, mwen konn tout sekrè w. Epi, jodi a w ap vin avwe m santiman, ou di ke ou gen santiman pou mwen. Sa, de ki santiman w ap pale? Pou ou dèy pou fanm ou? Jodi a, si gon lòt bagay mwen te ka fè pou m pa avwe w santiman sa, m t ap fè l. Se paske m pa gen lòt chwa, m pa gen lòt bagay ke m ka fè. E m pa ka viv an trèt avè w. Amitye nou twò soude. E w aprann mwen twòp bèl bagay. W aprann mwen twòp, ou ban m twòp afeksyon. Pafwa, m konn santi m konn bò kote w e m santi waw, se yon moun konsa m ta vle pou mennaj mwen. Tout sa ke m ap chache nan yon mennaj, tout sa ke m ta kapab chache nan yon fanm an mòd kondisyonèl, m jwenn tout lakay ou. Donk m pa wè rezon pou m ta al chache deyò. Franchman, m santi m pa gen lechwa. Kounye a w santi zanmi an twò piti, kounye a la, ou jis bezwen fanm. Zanmi an pa twò piti. Amitye w la si gran ke pa gen anyen ki ka konpare l. E m pa bezwen fanm. M panse si m te bezwen fanm, m ta pral chache nenpòt ki fanm nan lari a. M bezwen yon vi, m bezwen lanmou. M pri pa tandrès ak afeksyon ke ou ban m chak jou. M pri pa jan w trete m. M santi m fèb. M te pran w pou yon bon moun, wi. M te pran w pou pi bon zanmi m. Jiskaprezan m toujou bon moun paske m eseye ba w verite. M p ap eseye twonpe w. M pa kwè nan verite sa w ban mwen an. Bon, ban m di w sa, Brina. M p ap eseye. Jis m plis kwè ou jis bezwen m kòm fanm epi ou vini. Ou santi amitye a li twò près. Vwala, je suis d'accord. Men m p ap fòse w fè sa ou pa vle. Tou senpleman, ou ka al panse sou sa. Ou ka al panse sou santiman m gen pou ou an. Ok, 4 minit lan ekoule. Ok, ou ka kòmanse. Bonswa Sabrina. Salut Naël. Kòman w ye? Naël G. Byen gras a Dye. M konn sa e m wè sa tou. E Sabrina, m panse jodi a ou ka etone paske m ap vin di w yon bagay ki ke m pa konn si w pa t atann de li. Men m plis kwè ke w te atann de li paske se dènye jou sa yo la fò w ta twouve m ekstra. E m pa pral antre nan tan ke m genyen m zanmi avè w, paske nou menm tan pa nou, nou pa bezwen anyen pou kontwole l, sou planèt sa a pa gen anyen pou kontwole tan pa nou, paske tan pa nou an li endefini. Sabrina, ou wè, fò w wè tout atitid mwen yo chanje, men fò m di w sa byen, de jou an jou, m ap aprann yon seri de bagay lakay ou ki atire m anpil. Egzanp, pou m ta rantre nan pèsonalite w, kalite w, karaktè w, moun ou ye a. Anfèt, ou konnen byen ke m renmen w. Men ou toujou konn sa ke m renmen w kòm zanmi. Men, m santi m ap transfòme yon lòt moun, but se kòmsi m wè, se pa mwen menm non, men lanati antre nan nanm mwen, li vle plis ke sa. M gen plizyè jou m ap panse avè w kòm fiti madanm mwen. E avan sa tou, mwen vle pou mennaj mwen. M pa di sa pou m al pase w yon lòd, men si sa m santi a li reyèl, m panse w ap santi l tou. Paske a chak fwa w bò kote m, m santi m alèz. M santi m ap viv yon lòt vi. Naël, m pran tan m, m pran san m pou m tande w. Ou genlè, ou pa kanpe pou tande byen sa w di m lan. Sa m ap di w yo, m pa bezwen tande yo pou m konnen yo. E ou menm tou, m kwè si w ta revize m ankò, w ap retande yo ankò paske yo nan mwen, yo nan nanm mwen. E tout sa m ap di yo, yo deja pataje avè w. Si m di w redi m tout sa m sot di yo, w ap di m li paske m konnen byen yo nan kran ou. Sa yo pa enterese m paske m te gentan konnen w kòm zanmi m. Yeah, m konn sa. Zanmi yon moun, bon, pou m ta defini zanmi, zanmi mwen m avè w, li endefini. Pliske tou, nou te mèt renmen, nou te madanm, n ap still toujou ret zanmi. Jis mwen te yon zanmi, m te yon konseye pou ou, e ou menm tou ou te yon konseye pou mwen. Eskize, ou pa te yon zanmi m non. Lè w mete bagay nan te, se kòmsi se yon bagay ki pase. Aktyèlman la, ou se zanmi m. Non, jan w vin kanpe la, m vin wè ou pa t zanmi m serye, se mwen menm ki te zanmi w. Ok, m konprann sa w di m nan. Ou ka twouve ke m pa t zanmi w. Men santiman pa konn kache. Santiman pa konn kache, fòk li devwale. E menm jan ou gen yon ze ki yon kote pou l pwodui, fò w gen yon manman ki pou kouve l. E jodi a m fè w konn sa. Piske w konnen m renmen w, men gen anpil bagay k ap ajoute de mwen menm. Sabrina, m pa vle ni pou sa m di w la deranje w, m plis kwè pou l fè yon lòt travay nan ou. Paske m abitye avè w, kòmsi tout sa m ap chèche kay yon fi mwen jwenn yo lakay ou. Petèt m pa konn si ou menm ou jwenn tout sa k ap fè w santi w ere yo lakay mwen, men pou mwen menm, m santi m konfòtab. E sa k fè m fè maksimòm efò pou m ka vin pale avè w. Pa bliye Naël, ou se bon zanmi m. Yeah, n ap toujou zanmi. E menm si nou ta vin renmen, nou ta marye, w ap still pi bon zanmi m. Non. Ou jis santi nou twò kole, ou jis ap chèche yon fason pou nou detache. Se pa pou sa. Fò w swiv tout dènye jou sa yo la n ap pale lan, fò w wè ke m ralanti sou tout lòt fason nou te ye. M ralanti. La ou jis dèyè fanm w ap ralanti. M pa dèyè fanm cheri. Si m te dèyè fanm, m t ap jis vin di w yon bagay dirèk. Men aktyèlman la, mwen vle pou konpanye m pou nou fè wout la ansanm. Paske m gen yon wout ki trè long. E moun ki ka motive m sou wout sa, se ou menm li ye. Ou serye? Ya, m serye. Paske tout sa m fè avè w deja yo, yo byen mache. E si m pouswiv, m ap jwenn wout verite a. Paradi a pa lòt kote. Kote l ye a m poko konnen l non, men ou ka mennen m la. Mwen menm, mwen menm ou vle k pou mennen w nan wout paradi a? E pa ki vle, lanati chwazi, menm Bondye ap swiv sa m ap di w la la. Paske li soti nan mwen. Enspirasyon m vini de Dye, paske se li menm ki kreye m, ki pwodui m. E li pwodui w pou mwen. E chwa sa m fè a, li p ap youn nan move chwa ke m fè yo. M kwè se pi meyè chwa ke m te premye rankontre w la, m make l kò m jodi a. Ok. Ou pa t janm zanmi m vre? Nou toujou zanmi. E menm jan m di w la, n ap toujou still ret zanmi. Menm si nou ta marye, n ap still toujou ret zanmi. W ap toujou, e ou k ap, tout konsèy ou yo ap toujou an priyorite. Ok. Sabrina, m swete ke m pa deranje w. E si m deranje w, tout sa m di w ki p ap rann ou plezi yo, ke w tou di m yo la pou m pa di yo ankò. Sa w di m yo pa fè m plezi paske m te gentan konnen w kòm yon bon zanmi, ou te toujou la pou mwen, mwen te toujou la pou ou. M pa t panse sa, m pa t met yon bagay konsa nan tèt mwen ke jodi a ou t ap vini. M te atann ak sa cheri, m te atann ke jodi a la li p ap fè w plezi, men alavni ke se yo ki pral repwodui tout sa nou gen pou n swiv. Ok? M swete ke w konprann mwen. Ok. 4 minit lan ekoule. Nou p ap bay pwen, n ap tann se piblik la ki pou bay pwen. N ap tann pwen pa w nan kòmantè a. Ok, tchao. E t on bèl ti chanpyona, beke se pou klotire la.